Sa k pase tout moun, non m se Dore m bro, m konnen w gon fanm, swa nan kontak ou, oubyen lekòl, nan travay ou, ou vrèman renmen, ou pè apwoche. Swa ou pa vle gache amitye a, ou pè rejeksyon. Petèt w ap di konsa, Dore m, kòman w fè konn bagay sa? Frè m ban m di w, m se yon gason tou, sa rive m. E poutèt sa nan videyo sa, m pral ba w 9 siy ke fanm nan vrèman renmen w. Avan m kòmanse, m ap ba w yon sèl konsèy. Lè w renmen yon fi, m pa bezwen konnen. Whatever moun li te ye a, swa zanmi w, men si w vrèman renmen l zanmi, al pale avè l. Ou pa bezwen pè rejeksyon, se rejeksyon ki ap fè w vin pi bon nan apwoche fi. Se rejeksyon ki ap fè w gen plis eksperyans. Men, avèk 9 siy sa yo m pral ba w lan, y ap fasilite w latach brother. Otomatikman, moun nan fè majorite nan siy sa yo, frè m, ou mèt ale dirèk, di sa k nan may ou epitou, jan l pase l pase. Rejeksyon, w aprann pi plis, ou gen plis eksperyans, epitou, that's it. Prefere w eseye, ou echwe, olye w fè tout vi w avèk regrè. Mantalite pa m, fò w gen mantalite sa tou, echwe pi bon ke regrè. Yo, si w nouvo bò isit lan, e wi, m pale de relasyon, m bay konsèy sou sa, defwa se stil, ijyèn de vi, devlopman pèsonèl, bro, tout bagay ou dwe konnen antanke gason pou amelyore lavi w e mete w nan yon lòt nivo. Anvan nou kòmanse, bay videyo sa yon like, epitou, mèsi pou sipò w. E si w poko abòne, kisa w ap tann menn? Peze bouton abòne an epitou aktive klòch notifikasyon pou pa rate pyès videyo m ap lage. Ok, 9 siy ke fanm nan renmen w. Videyo sa ap divize pa 3. M ap ba w 3 siy lè fanm nan timid, 3 lòt ankò lè l pa timid, epitou 3 lòt ankò lè l ap tèks avè w nan telefòn. M konnen majorite nan nou toujou ap tèks avèk fi, etc. Ok, lè fi an timid. Pou m kòmanse, depi fanm nan renmen w, otomatikman li ap nèvez. Ok? Li ap nèvez, l ap aji an timidite. Men, pou fanm ki timid lan menm, se 2 fwa pli. A vle di, l ap gen plis chans pou rekonèt si fanm nan renmen w, sitou lè l timid. Paske li ap vin tèlman biza, ou p ap ka konprann anyen, w ap rete w ap di kyèt, m pa konprann fanm sa. Fanm sa biza menn. Kòman li ye konsa avè m? Epitou, lè l avèk lòt moun, li pa konsa. M pral ba w kèk siy lè moun nan vrèman timid, epitou pou w ka wè jwèt l ap jwe a. Premyèman, jan m sot di talè a, w ap wè moun nan, li nèvez anpil. Tankou la, fi an ka ap pale avè w epitou, li ret nan telefòn li. Pafwa, lè l ret nan telefòn li an, dèfwa, se pa yon mank de respè, dèfwa li pa menm regle anyen nan telefòn nan menm. Li w ap wè li jennen, li kwense kò l yon kote, epitou, l ap pale avè w, l ap reponn ou nòmalman, but li pa vrèman ka gade w nan je. Li pa ka fè kontak vizyèl avè w. Li ret nan telefòn nan, li pa fè anyen. Epitou, l ap pale avè w. Anplis, lè l ap fè sa, w ap wè l enterese avèk konvèsasyon an, li pa ka gade w nan je, li ret nan telefòn li, li pa fè anyen serye. Anplis, swiv bouch li pou wè, w ap wè l toujou gen yon ti souri baz. W ap wè fi sa, li ap ri avèk tout vye blag ou di menn. Whatever sa w di, menm si l pa funny, w ap wè l ap griyen dan l. Li vrèman enpòtan pou w swiv ti siy sa yo. Majorite fi, lè y ap pale avè w depi w enteresan, y ap souri. Men fi ki renmen w anplis ki timid lan menn, w ap wè tout sa w di, l ap souri. Epitou dabitid a lòt moun, li pa konsa. Sa, s on siy. Anplis, fi timid lan, l ap pran tout ekskiz bidon pou l vin pale avè w. Pa egzanp, nou lekòl, li toujou chita devan, ok. Lè pwòf la ba yon devwa, premye moun ki konnen an, se li menm. Epitou, ou menm ou chita nan mitan oubyen dèyè. Lè klas fini, moun nan vin kote w, l ap mande w ki devwa pwòf la te bay. Moun sa chita devan, anplis, li toujou remèt devwa. Tout ekskiz bidon sa yo se yon fason pou l vin apwoche w, pou l vin pale avè w. Antouka mesye, veye. Otomatikman moun nan apwoche w, epitou li poze w de seri de kesyon ki vrèman bidon, de seri de kesyon biza ou konnen swa l konn repons lan, swa li konnen w konnen l deja, oubyen s on repons tout moun konnen nòmalman, veye. Sa s on siy, mete on ve. Ok? Si w wè fanm nan nèvez, l ap pede souri a tout vye blag, fè on ve. Si w wè moun nan toujou ap apwoche w, epitou l ap poze w de seri de kesyon vrèman bidon, l toujou ap chèche pale avè w, mete on ve. Bro, lè fanm nan timid, swiv langaj kòporèl li. W ap wè l on ti jan fèmen. Jan m te eksplike talè a, lè l avè w, l ap on ti jan fèmen. E anplis, gon deklik ki pral fèt. Pa egzanp, la, si w chita nan menm tab avè l, nou nan premyè rankont, li p ap vrèman angaje konvèsasyon an. Li fè kwè w, li timid, li p ap angaje konvèsasyon an. Men, w ap wè gon deklik k ap fèt. Ou ka wè l fè on ti deplase. l al nan douch, moun nan just al rasire tèt li menn. Èske w konprann? L al rasire tèt li, l al bay tèt li konfyans, m pa konnen swa l nan douch, l ap gad tèt li nan glas. Epi tou, w ap wè, si moun sa a sot nan douch lan, lè w gade ou wè fal oubyen glòs li tou frèch, oubyen li sot al met yon ti makiyaj pou l ka ogmante valè l daprè li menm devan je w pou l pa santi l twò ba, ok. Ou konn otomatikman fi an renmen w, li just mete w vrèman wo. Kidonk moun nan al nan douch, li al rasire tèt li, li met fal, pase makiyaj. Gon lòt bagay ankò, lè w ap pale avèk lòt moun. Pa egzanp, si w nan baz, n ap pale ansanm, epi tou menm lè w ap pale, menm si yon lòt moun ap pale, li menm, lòt moun ap pale wi, li just ap gade w. L ap gade w konsa, anplis l ap souri. Ya, yo biza dèfwa. Fanm timid, li toujou trayi pwòp tèt pa l. M konnen fanm, li difisil pou yo apwoche w, men gen de seri de aksyon y ap fè espesyalman pou ka wè. Li vrèman fasil pou wè ou menm ou gen devwa pou just kale je w epi tou pou fè sa w ap fè a. Pou w al dirèk, pou w di sa w panse a epi tou tout bagay ok. Kounya, m pral ba w siy lè fanm nan pa timid, ok. Premyèman, fanm ki pa timid lan, li pa pè fè w konpliman. Èske w konprann? Sa pa vle di depi yon fanm wè w, ou gon bon bagay sou li, li di w sa, a vle di l renmen w, non. Si moun nan toujou ap konplimante w men. Swa w fè yon nouvèl kwafi, moun nan di w sa, ou gon nouvo tenis w achte, gon jan w abiye, moun nan di w fre plizyè fwa, frè m, mete yon ti tchèk. Èske w konprann? Swiv li, swiv aksyon l aprè. Si moun nan toujou ap konplimante w, e fanm pa renmen twò fè sa. Èske w konprann? Fanm pap vrèman konplimante w, swa di w bèl, swa anba kòmantè di w fre, swa li yon story pou l di oh ou fre wi, ou pa mal bagay sa yo. Si w wè l fè sa plizyè fwa baz, kòmanse mete yon ti tchèk epi tou swiv lòt siy yo. Lè fanm nan pa timid li renmen w, gon lòt siy ankò, li toujou ap chèche kontak vizyèl avè w, ok. Li toujou ap chèche kontak vizyèl avè w, anplis l ap chèche wè kote w ye, li fè ke ou wè l, de twa segond l ap gade w nan je, anplis li souri man. Si l fè sa plizyè fwa bro, m konnen w ap konfi man, w ap konfi, w ap di kyèt, sa biza, ok. W ap santi gon bagay ki pa nòmal, w ap santi antre fi sa avèk yon lòt, w ap di kyèt, gon bagay ki mache avè m avèk lòt sa. Paske li gentan apwoche w, li pa oblije. Li pa oblije vin kote w pou l di w sa spesyalman. Gen de seri de sinyal moun nan ap voye ba ou baz, w ap gentan wè sa. Si moun nan gade, si w yon kote ou chita, moun nan ap pede gade w nan je, anplis l ap pede souri bro, apwoche. Fè premye pa a, fanm renmen lè gason pran inisyativ, m di w sa deja, fè premye pa a, si w renmen l, pale avè l. E anplis fò w veye sa tou. On lòt sin ankò, lè fanm nan pa timid, li renmen w, li vle pase plis tan avè w. M pa konnen si w lekòl avè l, li vle se aprè lekòl, li toujou ap mete yon pwogram tankou la, ann al manje tèl kote, oubyen lè gen ti poz li toujou vle avè w, li toujou vle mache avè w, oubyen l ap chèche kote w ye pou l ka vin chita, pou l pale avè w, l ap poze w de seri de kesyon. Fanm pase tan avèk moun li vrèman renmen. Si fanm nan pa renmen yon nèg, li pap janm chita avè l, pede pale avè l plizyè fwa pa jou, oubyen li toujou ap chèche pou l wè l, pou l pale avè l. Si fanm nan renmen w, l ap fè sa yo. Si l pa renmen w tou, l ap fè tankou ou pa t egziste menm si l te wè w. Ok? Veye. Si w wè fanm nan toujou vle pase tan avè w, l ap pede poze w de seri de kesyon, yon fason pou l ka rankontre avè w, pou nou pale bro, fanm sa renmen w. Lè fanm sa fin pase tan avè w, w al lakay ou, si w anvan pou l di w èske w rive, oubyen li di w avan tou, lè w rive fè m konnen. Si moun nan pandan w nan wout li gentan ap di w èske w rive, sa vle di moun sa care pou ou. Epi tou, gon lòt siy ankò, lè moun nan di w li te pase yon bon moman baz. Sa se yon lòt siy k ap di w li vle yon lòt randevou ankò petèt. Li vle pase plis tan avè w. Lè moun nan di w li te pase yon bon moman, sa vle di li ouvè ankò pou yon lòt randevou. Ok, twazyèm pati, m pral ba w siy lè moun nan renmen w lè l ap tèks avè w. M pral ba w siy ke moun nan ka renmen w lè l ap tèks avè w. Se moun nan toujou ekri w an premye men. Lè w pa renmen yon fi, ou pa janm pede ekri l tout tan oubyen ekri l an premye. Men, si w wè moun nan se yon fi, anplis li toujou ap tèks ou an premye, toujou ap poze w de seri de kesyon ki vrèman enteresan, li toujou ap aprann konnen w, frè m, sa se yon siy. Fi pa fasil ekri moun an premye, yo pa fasil pede poze w kesyon. Ya, jan m sot di w lan, angajman nan konvèsasyon an, depi moun nan fè l, poze w de seri de kesyon vrèman enteresan, pou l ap pale w de avni l, pou l ap poze w kesyon de vwayaj, ki rèv ou, eksetera, pou w ap poze l de seri de kesyon sa yo tou, otomatikman moun nan poze w kesyon sa yo, li vle wè kote w kanpe, li vle wè èske ou se yon gason ki gen objektif, ki gen yon kote ou prale. Anplis, li vle tou pou poze l de seri de kesyon sa yo pou l wè èske nou toulè, l ap poze de seri de kesyon pou l wè èske nou toulède a ka matche. Kidonk, siy sa yo, m panse pou ou li vrèman evidan. Lè moun nan ap tèks avè w, li toujou tèks ou an premye. Anplis, li angaje nan konvèsasyon an, tout sa yo se siy ke fanm nan li vrèman apresye w. Twazyèm siy lè l ap tèks ou, fanm sa li toujou ap voye foto ba ou san w pa mande. Fanm renmen validasyon, yo renmen atansyon, yo renmen sitou atansyon yon nèg yo vrèman renmen. Si w wè san w pa mande, e m konseye w pou w pa janm mande fanm foto, ok, gen anpil nèg nan kontak fanm, yo toujou ap mande foto. Bonjou, kòman w ye? Voye foto mwen silvouplè, bagay sa yo raz man. Fanm yo pa vle wè bagay sa yo. Yo pap di w but yo rayi bagay sa yo. Si w wè fanm nan toujou ap voye foto l ba ou, bro, sa pou l di w la ankò? L ap eseye atire atansyon yon nèg li renmen. That's it. Si w wè moun nan toujou ap voye foto ba ou san w pa mande, premye tèks ou an premye, anplis angaje a konvèsasyon an, tout sa yo se 3 siy ke fanm nan vrèman renmen w, ok. Bro, sa pou l di w la ankò? Pran chans ou, al dirèk, di sa k nan kè w, si w renmen moun nan epi tou, that's it. Paske pou fi an, tout sinyo sa yo vle di, mwen renmen w, renmen avè m, that's it.